Bondye beni nou zanmi YouTube mwen yo. Aswè a m vini avèk vèsè sa pou nou ka pataje l ansanm nan yon ti moman k pa twò long, ki trè trè kout pou nou pataje vèsè sa ansanm. E avan tout bagay n ap di w pou abòne avèk paj la e pou pataje l osi. E pou n kapab toujou lè n voye e lè n voye ankourajman yo oubyen kèlkanswa sa nou voye sou paj la pou kapab jwenn li. Abòne a paj la e pataje l. Bondye ap beni w richman pou sa. Nou gen yon grenn vèsè nou pote pou ou aswè a, se Jeremi 17 vèsè 5. Jeremi 17 vèsè 5, si bib ou pa ta twò lwen w, ou te kapab pran l pou fè lekti a oubyen ke w fin swiv li apre w al fè lekti a. Li di, Ainsi parle l'Éternel, maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. Labib menm, sa Labib ye, se pawòl Bondye. Li di, modi moun ki konfye nan moun. Sa vle di, moun sa yo, yo apiye sou lachè. Ebyen, sa n vle di w pa la, lè se moun Bondye w ye, kit ou kretyen, kit ou pa kretyen, kit ou se moun Bondye, kit ou pa moun Bondye, kit ou asepte Jezi, kit ou poko asepte Jezi, pa konfye w nan pèsòn, konfye w nan Kris. Konfye w nan Bondye. Nou pa di w pa fè moun kredi, paske si w pa fè moun kredi, ou p ap gen yon fwaye, ou p ap gen, ou p ap fè pitit ou kredi, ou p ap fè mari, ou p ap fè mari w konfyans, ou p ap fè pastè w konfyans, ou p ap fè pèsòn konfyans. Nou pale w de konfyans, men nou pa pale w de kredibilite. Ou ka fè yon moun kredi, men ou pa ka fè yon moun konfyans. Konfyans se gwo bagay. Lè w pale de konfyans, sa vle di w met lafwa w nan moun nan. Sa vle di ou ka fè yon moun kredi. Gen kredibilite, gen konfyans. Sa vle di, si w pa fè moun kredi, ou p ap janm gen zanmi. Si w pa fè moun kredi, ou p ap ka gen mari ni gen madanm. Fò w fè moun kredi. Ou fè moun nan kredi, kèlkanswa sa l ta fè w demen, pou w pa regrèt lavi w. Paske gen anpil moun ki te fè moun konfyans, ki fè zanmi yo konfyans, zanmi an trayi yo, depi lè sa yo gon chit nan lavi yo, yo gon depresyon nan lavi yo, sa fè yo pa janm konfye nan pèsòn moun ankò, menm krediblite yo pa fè moun ankò. Ebyen sa m vle di w aswè a, Konfyans ou pa ka lage konfyans ou ba nenpòt moun. Gen moun di jou a landemen, yo annit wè moun nan, yo fè zanmi avèk li, kit se te zanmi entim, si te zanmi amoure, ou pa ka kouri lage konfyans ou. Gon peryòd de tan ou konn moun nan, ou kapab fè l krediblite. Men ou pa ka wè moun nan, ou gentan pran pitit ou, ou lage lakay li. Ou gentan lage yon sòm de lajan ba li, ou gentan antre l nan travay ou, ou gentan antre l nan fwaye ou, ou antre l nan biznis ou, gen anpil fwaye kraze, se akoz de zanmi ki fè zanmi konfyans. Gen anpil moun ki pèdi djòb yo, se paske yo fè moun nan konfyans, yo mennen l menm kote y ap travay la, chèche travay pou yo, yo fè revoke yo. Ebyen sa n vle di w pa la, ke w pa fè moun konfyans, fè moun kredi. Lè w fè moun nan kredi, gen kote w p ap franchi ansanm avèk li. Lè w fè moun nan kredi, ou p ap fèt konnen pou pran pitit ou pou w lage ba li. Paske gen moun ki gen timoun nan, yo gate timoun nan pou li, li pa konn sa. E gen moun ki mechan deyò a, yo di timoun nan, si w di paran w sa, m ap retire lavi w, m ap detwi w. Timoun nan pè vre, l pa di paran l sa. Sak fè sa manmanl ki fon zanmi kredi yon lal lagel lakay li mari oubyen frèl oubyen pitit li defèt timoun nan pou li ebyen sam vle diw pa la aswè a pa kouri lage konfyans ou bay moun konsa gon jèn fi ki fin byen yon jèn gason nap esplikew istwa sa byen rapid epil sòti pandanl sòti avèk jèn gason an tèlman l fèl konfyans li fèl krediblite li byen ansanm avèk li rive li sòti jèn gason an di lap mennen li pou lal rekonèt yon fanmi deplase lèl rive kotel rive a lèl rive l wè se nan nich jèn gason an mennenl. Bon, kote l rive a la, l pa ka goumen ankò, l pa ka fè anyen, poukisa? Akoz de konfyans ke l te fè jèn gason sa. N ap di w menm jèn fi, pa sòti a moun ou pa konnen. Menm lè w genyen dezan, twazan w gen avèk moun nan, ou pa ka gentan, sa pa sifi pou gentan fè moun sa kredibilite pou sòti pou al lwen ansanm avèk li. Ou menm manman, n ap di w pa kouri pran pitit ou lage l kay zanmi, epi san w pa konn sa k ap pase timoun nan. Gen timoun ki estrese nan men w, gen bagay ki pase li pa ka di w. Ou menm madanm, pa kouri lage mari w konsa ba yon zanmi, se li ki pou ap fè manje, ap lave, pase pou li. Ou menm mesye tou, pa kouri lage madanm ou avèk yon zanmi konsa tout kote l prale se li ki pral depoze l. Sa vle di anpil moun gen pwoblèm nan mond lan, yo konsantre, yo fè depresyon. Se akoz de tout pwoblèm sa yo. Se yon kesyon de konfyans. Ouvè kay ou bay moun antre li debalize l, ouvè kay ou bay moun antre l gaspiye pitit ou, ouvè kay ou bay moun antre li pran madanm ou, ouvè kay ou bay moun antre li pran mari w, aprè deblozay, deblozay. Sa nou vin di w aswè a, pa fè moun konfyans, fè moun kredi. Ke Bondye beni w. N ap retounen ansanm avèk ou. Pa bliye, n ap retounen avèk.